Hello, bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa, se Bella Wendy Amone ki antre lakay ou avèk yon bèl videyo. Ok, mwen salye tout ansyen abòne mwen yo e mwen salye tout nouvo abòne mwen yo, ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, yon gran salitasyon espesyal, espesyal pou ou. Nou menm tou ki toujou ap pataje videyo m yo, ni sou YouTube, ni sou Facebook, WhatsApp, mwen voye yon gwo bizou pou nou, mwah! Mwen renmen nou anpil, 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 paske nou rann mwen yon gran, gran sèvis ke mwen pa merite, ok? Mwen koube m byen ba devan nou, mwen renmen sa anpil, mwen apresye lakay nou, ok? Videyo mwen vini avèl jodi an, kisa li ye guys, se remèd pou enfeksyon, yon te, yon tizann, kwa kèl jan nou vle di l, ke mwen vini ansanm avèl pou enfeksyon. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon bonm ki pwòp. Nou gentan konnen medam mwen yo, mwen konnen nou vrèman pwòp, se pa sèlman lè n ap bouyi te, lè n ap fè yon lòt bagay nou fè chodyè nou, bonm nou pwòp, ni lè n ap fè te tou, m konnen nou vrèman pwòp medam ayisyèn mwen yo, ok? W ap bezwen yon bonm vrèman pwòp, epi kisa w ap bezwen? N ap bezwen pèsi. Nou konnen pèsi se yon bagay ki vrèman, vrèman bon. Ok guys, mwen gentan la triye pèsi m pou si l gen kèk ki pouri ladan l, pou si l gen ti fatra, ti bagay, paske nou konnen pèsi a se yon plant li ye, se nan tè l sòti. Ok, mwen gentan pwòpte l, mwen gentan lave l, epi mwen ajoute l nan bonm mwen an. Epi w ap bezwen 2 grenn lay. Mwen gentan kale l, mwen lave l osi, ok? Mwen mete l nan bonm nan. Epi kisa w ap bezwen ankò? Yon grenn sitwon. Sitwon sa, kijan w pral koupe l? Ou pral koupe l an wondèl. Ok, ou ka bezwen yon 3 moso ou 4 moso sitwon, sa pral depan de ou menm. Mwen menm, mwen jis pran 3, ok? Mwen pran 3 moso sitwon, epi kisa w ap bezwen? W ap gen bezwen 7 grenn jiwòf. Remèd sa w ap pran l chak maten avan ke w manje, w ap pran l leswa avan ke w dòmi. Ok guys, pa bliye ke mwen renmen nou anpil paske Quiet. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil. Oh my God. Paske nou vrèman, vrèman sipòte m. Ok, w ap bezwen 7 grenn jiwòf, jan mwen te di l la. Epi w ap mete l nan dlo a. Epi kisa mwen pral fè ansanm avè l? M ap bezwen yon kantite dlo. Ok, m ap bezwen yon kantite dlo pou m mete l bouyi. Ok, sorry, m pral pran dlo. Ok guys, w ap bezwen yon kantite dlo. M pa konnen dlo sa konbe li ka fè, si se yon kola, m pa konnen pou ou menm ki Ayiti oubyen kote k pa gen bidon dlo, men m konnen Ayiti gen bidon dlo, sa ka rive li chè nan moman, paske tout bagay tèt nèg, ok? W ap bezwen, paske ou pa sipoze fè l avèk dlo kri, ok? Paske nou konnen dlo trete a vrèman bon pou vajen nou, paske medam yo nou sipoze kenbe bouboun nou pwòp. Jan mwen te di l lan, mwen mete l bouyi la, li poko bouyi, mwen apèn mete l, m ap kite l fè 15 minit pou l bouyi. Ok, lè l fin bouyi, epi m ap montre nou. Ok, aprè 15 minit guys, men ni nou ka wè sa pa gen anpil ki rete, nou wè te m vrèman jòn, nou wè pèsi an vrèman kwit ladan l. Ok, paske fò kite l bouyi pou l vrèman redwi. M dekouvri l la, sant lay lan ansanm avèk jiwòf sitwon an ap kale m la. Ok guys, kounye a mwen pral koule l pou m ka mete l nan yon tas. Ok guys, nou te gentan wè li fin bouyi. Ok, ban m montre nou pou nou wè ti gout sa li fè an. Ok, paske bonm nan te sou tou retouf lan, sou fou an, jan yo di l lan, li te konsa, nou te ka wè l anpil, men li pa t anpil vrèman vre. Wè, nou menm wè nou pa wè l. M ap jis koule l. Epi lè m fin koule l, men li nou ka wè sa, li vrèman koule byen. Men ni. Sitwon an cho, mwen poko ka pran l. Mwen pral pran sitwon an lè l frèt pou m ka pire l nan te an, ok? Epi pou m ka bwè l lè l frèt, ok? Li vrèman, vrèman bon pou enfeksyon, ou ka fè sa pandan 7 jou, epi w ap jwenn yon bon rezilta, ok guys? Sere bouboun nou, pwòpte bouboun nou medam, mwen renmen nou anpil. Se pa sèl nou menm non medam, mwen renmen mesye yo tou, se pa sèl nou menm paske tout moun k ap swiv mwen, mwen renmen yo anpil, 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 ok? Pa bliye abòne, pataje, like sou te renmen ti videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!